Hi! Kòman nou ye, chè frè m ayisyen yo, kòman nou ye? Jodi a se yon plezi, yon gran plezi pou mwen fè ti videyo sa. Tit la se fè, kòmanse fè Bondye konfyans, sa se tit. E sa ke nou pral pale jodi a, kòmanse fè Bondye konfyans. Nou konnen fè Bondye konfyans se yon bagay, n ta vle di w, ki enpòtan, ki nesesè nan lavi chaken de nou, espesyalman lè nou se yon kretyen ou kretyèn. E m ap mande nou ban mwen yon thumbs up, share chanèl la, konprann, pataje, pataje chanèl la, epi kite lide ou, panse ou, e m ap byen kontan, e pataje chanèl la, se lè sa ap ede lòt moun tou. Ou ka konprann, se konsa lavi a ye, ede yon lòt avanse, Bondye li menm, li p ap pa manke ede nou avanse tou. Jodi an, fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans, asireman, nan tout bagay. Nan tout bagay, ok. Pou w kapab fè Bondye konfyans, e li enpòtan pou w kreye yon fason nan lavi w, pou w kreye yon fason nan mantalite w. Ou konprann, se yon plito yon detèminasyon. Ok, fè Bondye konfyans, se yon plito ou fè yon detèminasyon ke w ap fè l konfyans nan tout bagay. E kòm Labib la di w, nan tout sa ki bon, nan tout sa ki mal, ok, fò w toujou di Bondye e fè Bondye konfyans, paske pafwa, menm mwen menm, nou gen tandans ke pou nou fè Bondye konfyans, lè sa mache byen, e lè bagay yo bon pou nou, lè nou di agoch se agoch, lè nou di adwat se adwat, epi tout bagay pase, nou kontan, epi bon, nou fè Bondye konfyans, epi nou kontan. Nou ka ale gwo, konprann? Nou ka ale gwo, nan gwo bagay, bagay m ta vle di w, ki vrèman kapab ba nou lavi enpòtan nan Bondye. Kòman w kapab gen yon bagay, yon lavi enpòtan nan Bondye? E ke ou fè tèt pa w konfyans, ou pa panse a Bondye, nenpòt ti krik ti krak, ou voye gade, ou pa gen yon detèminasyon vrèman pou kanpe solid avèk Bondye. Pafwa, nou byen souvan, nou vle kwè nan Bondye, men lè yon bagay pase, li yon jan fè nou desi. Kòman pou w rete asire w nan Bondye, ok? Pou w kapab, ou konprann, agrandi espirityèlman, se bagay mal sa yo, lè yo pase nan lavi w, ou konprann, ki pral fè ke ou fè Bondye plis konfyans, paske lè ke bagay mal sa yo pase, epi ou pa wè agoch, ou pa wè adwat, epi soudènman, yon mirak fèt, yon mirak pase. Ou konprann, ou gen yon bi de temwanyaj, ou gen yon bi ke ou konnen asireman Bondye pa lage w. W ap gade nou menm, sitou fanm ayisyen, nou gade pou nou wè jan ke nou pa gen pèsonn, se lapriyè, nou pa gen kote nou pral pantye, nou prale, ou konprann, pantye e chache yon djòb oubyen se Ayiti, m plis pale pou Ayiti, men isi menm lè w gon kote ou pral pantye, ou still gen anpil responsablite. Responsablite ke w genyen, li enòm. Responsablite ke w genyen, li anpil. E pafwa, e pou n ale pi lwen, mari w kite w a 2, 3, 4, 5, 6 timoun. E pafwa, li pa vire gade dèyè ankò, li pa konn si yo manje, li pa konn si yo bwè. Men kounye la, ou se ou menm ki manman, ki papa, ki agoch, ki adwat, pa konnen ki chemen pou fè pafwa, pa konn ki wout pou travèse. Men, avèk gras Bondye, lè w asireman nan Bondye, bagay yo ap di, yo p ap fasil, moman yo ap difisil, moman yo ap toujou, obviously, vrèman, vrèman di. Men, Jezi Kris pwomèt ou yon bagay, li di w fado pa l yo, ki sa? Li lejè. Sa vle di ke l ap montre w kòman pou pase. Si w pa konnen kòman ou pral jwenn travay, Bondye ap pran travay pou ou. Si w pa konnen kòman ke w pral peye kay la, l ap toujou peye kay la. Konprann? Sa se egzanp vivan pou mwen. Konprann? Paske, ou pa konnen, pa janm kite w mande. Ok, tout moun ap konnen afè w ap byen regle, e poutan, Bondye regle afè w paske w absoliman fè l konfyans san mezire. Konprann? Paske nou tout lòm, nou sijè de erè, men an menm tan tou, Labib di w, si w tonbe, kite w ret atè. Paske le pli souvan gen moun ki tonbe. Lè yo tonbe, kisa yo fè? Yo ret atè. Ok? Pwomès Bondye li toujou frèch. E chak jou, Bondye vle renouvle pwomès li ansanm avèk nou. Konprann? Se chak jou, Bondye vle nou fè yon pa de lavan, ou ka konprann, yon pa avan, yon pa vè li menm, yon pa vè le syèl. Men ki plan dyab la li menm? Plan pa li, se pou li rale w, rale w. Se sa fè li di konsa, si l te posib, menm moun ki eli yo, ki sa l t ap fè? Li t ap rale nou desann, menm pou lèzeli. Se sa fè ke li enpòtan pou ke pou rete an fè Bondye konfyans, an depi de tout obstak, de tout difikilte, de tout sa w ka rankontre sou lavi w, sou chemen w, paske chemen an, li pa fasil. Paske menm chante a di sa, chemen an pa fasil. Jouk nou rive la, sa vle di ke nan destinasyon an, destinasyon kote nan wayòm li an, ou konprann? Paske Jezi Kris di, il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père, si cela n'était pas, je ne vous l'aurais pas dit. Sa vle di ke li pa yon mantè, Jezi Kris. Paske li te di l ap mouri pou limanite. Li mouri. Bondye voye l vin mouri. Konprann? E li aksepte lanmò e imilyasyon, yon lanmò ki si tanjib, yon lanmò ki difisil, ki pa t fasil, konprann? Yon lanmò kri. Lanmò a te devan je l kri, konprann? Li oblije aksepte pou tout, pou limanite, pou pitit li kapab jwenn e pou yo kapab sove, kapab avèk le san, pou kapab sove, yo kapab sove. Konprann sa m vle di w la? E li lè, konprann? Li lè pou nou kapab elaji panse nou. Konprann? Li lè pou nou kapab panse yon fason pi enòm, konprann? Imans. Ok, pou w kapab chèche meyè lavi ke Bondye gen pou ou. Konprann, pafwa nou ti jan e bloke, bloke favè Bondye, bloke sa Bondye genyen an pou nou an. Paske Bondye gen yon bagay pou nou, men si w bloke li lan panse w, si w bloke li, ou gentan bloke l, ou koupe sa jete, li l ap pran anpil tan, konprann? Lè w vin rekwè ankò pou li rekòmanse ankò, kounye a ou lan rekòmanse, konprann, ou lan rekòmanse, paske ou te kite chemen an, paske ou te fè yon pa agoch, paske ou te fè yon pa ke w pa t dwe fè, konprann, ou te pèdi konfyans, men, e lè w tounen kounye a, le pli souvan ou gen anpil travay, paske Bondye di si w tounen nan sa w te ye a, bagay la vin pi mal, konprann, bagay la vin pi mal, e sa fè chak jou, bagay yo vin pi mal pou nou, chak jou le jou, bagay yo vin pi mal. Pafwa nou tounen nan panse nou, nou tounen nèt ale dèyè, oubyen se yon kalkilasyon, oubyen se yon panse, epi nou tounen. E se konsa, ok, toujou gade, konprann? Toujou gade, ok? Nan lavi, e gade an aryè pou gade erè ke w fè, konprann? Gade nan lavi aryè, konprann? Erè w fè. Apre sa, pou pa tounen kontinye nan menm erè a, paske yo toujou di, yon erè se yon erè, yon twazyèm, li prèske pa yon erè ankò, konprann? So, sa fè ke li enpòtan pou antre nan lafwa, konprann? Rete nan lafwa nan Bondye, epi pou kapab grandi, konprann? Wè tèt ou, wè tèt ou premyeman, paske Bondye di w aime ton prochain comme jan w renmen pwòp tèt pa w. Sa vle di ke yon bagay pafwa gen moun ki pa konprann, e pandan ke Labib di w sipoze renmen tèt ou menm jan w renmen frè w sè w. Le pli souvan oubyen moun nan pa renmen frè l sè l, li renmen tèt li senpleman, oubyen pafwa yo neglije pwòp tèt pa yo epi yo renmen tout rès moun. Konprann sa rive sitou e a la fam, sitou fanm ayisyen, nou fè sa, nou konprann, nou vrèman give, give, eskize nou bay, nou bay, epi pafwa nou pa bay tèt nou anyen ditou, e se pou pafwa nou panse avèk tèt pa nou tou, epi pou nou kapab ankouraje pwòp tèt pa nou, lè nou wè nou an degaba, nou konprann nou ti jan, e mantalite nou desann, pou nou pran pwòp tèt pa nou, pale avèk pwòp sitiyasyon nou, epi pou nou fè yon chanjman de kalkilasyon, yon chanjman moral, espirityèl, konprann tout sa yo. Li vrèman, vrèman enpòtan, konprann, lè nou e gade gras Bondye, konprann, e rale, konprann, rale Letènèl bò kote nou, konprann, rale Letènèl bò kote nou, tande pawòl li, konprann, rafrechi nan Bondye, konprann, rafrechi lavi nou nan Bondye, konprann. E jodi a, se la n ap prèske rete, e n ap mande nou, e pataje chanèl la, bay chanèl la yon thumbs up, epi subscribe, ou konprann, e bay chanèl la, ou konprann, download, ou konprann, ke Bondye e beni nou, epi kite panse nou, lide nou, ou konprann, anba, ou konprann, so, e vrèman enpòtan. Ke Bondye beni nou, rete avèk lapè Bondye, à la prochaine.